Konbyen lane non? Bondye gen pwogram pou chak pitit li, l ap delivre w lè w anba tra. Li ki fè silans, konfye w nan li, ou pa gen dwa janm pèdi batay ankò. Bondye gen pwojè pou chak pitit li, l ap delivre w lè w anba tray. Li ki fè silans, delivre w, ou pa gen dwa janm pèdi batay. Amen. Amen. Ann nou rete la paske lè a deja kraze nou. Nou beni non Bondye, nou di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi nou e pou sa l ap fè toujou. E menm sa nou pa panse yo, ann di Bondye mèsi. Menm sa w pa konnen l ap fè yo, ann di Bondye mèsi. Paske se sa l di nou, ann di mèsi pou sa nou pa wè yo. Maten an se kote nou va pale avè w, se nan Apokalips. Apokalips, chapit 3, le vèsè 7, ki di, Écris à l'ange de l'église de Philadelphie, voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, et celui qui ferme et personne n'ouvrira. Parole du Seigneur. Seigneur, ou sen, ou se veritab sen. Maten an, nou prezante devan w, nou vin ofri w deja ladorasyon. E mentnan, n ap prezante le message de la parole de Dieu. Nou mande w, Seyè, asiste nou. Kenbe nou avèk fèm asirans. Kenbe nou avèk gwo pouvwa. Se pa dènyè priyè nou fè. Se nan non Jezi ki vi e ki règne The blood of Jesus Christ. Amen. Amen. Nou salye prezans chak moun ki la. I want to say hi to everybody here. Nou di Bondye mèsi dèske nou te dòmi, nou leve maten an. I thanks you. Maten an, This morning, nou nan tanp lan. We in the temple. Nou vin adore. We coming to give God the glory. La parole dit que, écris à l'ange de l'église de Philadelphie. The word say the Philadelphia church. Philadelphie, se youn nan yon, se yon lye, yon espas kote e legliz la te reyini pou te adore Bondye. The Philadelphia is a place the church come to get together to praise God. E liv sa, se apot Jan ki ekri liv sa nan yon vizyon nan lil de Patmos. This book, this Apostle John wrote it. Pandan l t ap fè vizyon yo, Jezi t ap dikte l kisa pou l di. E liv Apokalips la, se dènye liv. The book of Revelations is the last book. Se dènye revelasyon. This is the last revelation. Aprè revelasyon sa a, p ap gen lòt revelasyon. After this revelation is no revelations no more. Se sa k fè, lè ke nou di nou fè yon revelasyon, That's why when you do a revelations, Labib di non, ou pa fè yon revelasyon. The Bible say this revelations. Labib di ou fè yon rèv. The revelation, the Bible say we do a rèv, a dream. Paske revelasyon an deja ekri pa apot Jan. The revelations are already written by Apostle John. Apot Jan se youn nan kat evanjelis yo. Apostle John, he was the fourth evangelism. Se katriyèm evanjelis. This is our fourth evangelism. Matye, Matthew, Lik, Luke, Mak, Mark, Jan. And John. Men Matye, The book of Matthew, Lik e Mak, se Luke and Mark, se twa evanjelis sinoptik. This is a three evangelism synoptic. E twa evanjil sinoptik sa yo, The three synoptics, yo gen menm kontni. They have the continuity. Yo gen menm konsepsyon. They have the same conception. Yo gen menm ide. ideyoloji. They have the same ideology. Men kanta liv Jan, But the book of John, li gen yon lòt bagay an plis. They have another thing in plus. Gen nan tèks yo diferan. And the text is different. Amen. Amen. Filadèlfi li menm, Philadelphia, se ki defini, le terme Philadelphie défini comme amour fraternel. The term of fidelity define the love of fraternity. L'amour fraternel. The love of fraternity. Lè ou pale de l'amour fraternel, when he's talking about the love fraternity, ou wè frè. You see brothers. Nou pa bezwen gen anpil moun nan tanp lan. No, we don't have too many people in the temple. Pou nou manifeste l'amour fraternel. To have a manifestation of love fraternity. L'amour fraternel la, se kisa li ye? What is the love fraternity? Se mete tèt nou ansanm san ipokrizi. This is the make you guys together, no hypocrites. Tout sa n ap fè, everything you do, nou reyini. You have to get to meet it together. Tout sa n ap fè, everything you do, tout sa n ap fè, everything you do, nou planifye. You have to plan it. Nou kalkile. You have to calculate. Nou panse. You have to calculate it. Lè sa a, that's right. Legliz ap grandi. The church gonna be grow. Lè sa a, this time, fanmi l ap grandi. The family is gonna be grow. Lè sa a, this time, kominote ap grandi. The community gonna be grow. Nou bezwen ini nou. We have to be unified. Nou pa ka Unity together. Nou pa ka depaman. We don't have to, we each one cannot get piece by piece. M sou yon liy. We have one line. Pastè Wendell sou yon liy. Pastor Wendell have another line. Pastè Israel sou yon liy. Pastor Israel is in another line. Nou twa pastè yo. The three pastors. Nou bezwen mete tèt nou ansanm. We have to get together. Pou legliz avanse. For the church getting farther and farther. Kèlkeswa nou te nwa. It doesn't matter I'm black. Kèlkeswa nou te blan. It doesn't matter I'm white. Kèlkeswa nou te ameriken. It doesn't matter I'm an American. Kèlkeswa nou te Spanish. It doesn't matter if I'm Spanish. Ebyen, nou bezwen ini nou ansanm. We have to get unity together. Nou se twa nasyon diferan. We have three nation different, three nation different. Men nou gen menm san. But we have same blood. San nou menm koulè. We have the same color of blood. Se lang yo diferan. The only thing, only the difference. Nou gen menm avèk sa Dye konstwi nou, nou tout konstwi avèk menm matyè. The God construction, we have the same construction for between us. Se sa k fè Dye. That's why God. Dye tèlman te renmen lòm. He made humans together. Men pandan lòm, Dye renmen lòm, lòm vin fè bagay ke Bondye pa dakò. And God love humans at the same time. God not accept what love humans does. Dye pa di rayi Ayisyen. But he doesn't, he does not love Haitians. Men Dye di nan Jenèz 6 vèsè 6, li regrèt li te kreye lòm an jeneral. Genesis 6 verse 6, he say regret created humans. Jenèz 6 vèsè 6. Genesis 6:6. Dye di m regrèt. Regret. M te kreye lòm. Create humans. Paske lòm pa rete nan limit yo. Because humans not stay in the limits. Lòm pa rete nan plas yo. They not stay in his place. Lòm bat kò yo. The humans battles. Lòm di se yo menm ki Dye. The human says, I'm the God. Men Dye di non. God say no. Paske lòm la gade lòm anba pandan li sou twòn li. Because he was looking humans on the ground. L ap gade lòm atè. He look at humans on ground. E Dye ap pale nan chapit la, nan vèsè a. And God says in the book of Revelations, Li di, voici, he say, there is me. Ce que dit le Saint, That's why all the saints, le véritable, all the truth, celui qui a la clé de David, whoever have the key of David, celui qui ouvre, that's who, et personne ne fermera. And nobody can close it. Celui qui ferme, Whoever is closing, et personne n'ouvrira. Nobody can open it. Dye ap pale avèk Philadelphie. And God speaking with the Philadelphia. Dye ap di Philadelphie. God say Philadelphia. Se vre nou pa gen ase de pwisans. That's why we don't have enough power. Akoz de fidelite ou. Because infidelity. M ap ouvri yon pòt. Because of the fidelity, I'm gonna open the door. M ap ouvri yon pòt. I'm gonna open the door. Pèsonn p ap ka fèmen. Is no one can close the door. Pèsonn p ap ka ouvri. Nothing, nobody can open it. E kite m di w maten an. Let me tell you something this morning. Dye ap ouvri yon pòt pou legliz Cornerstone. Cornerstone. God's gonna open a door for the church of Cornerstone. E lè Dye vin ouvri pòt la, When it's open the door, chak kretyen ki la, every Christian is here. Yo pa gen kle yo nan men yo. If you don't have your key in your hand, pèsonn, nobody, p ap ka fèmen. Nobody can close it. Sa Bondye ouvri a, l ouvri l nèt. Whoever God open for you is open forever. Sa Bondye beni, l beni nèt. Whoever God bless is blessed forever. Ak moun Bondye pase a, li pase avè l nèt. Whoever God pass with somebody, he pass with you forever. Pèsonn pa ka bloke delivrans. Nobody can block your blessing. Paske pòt mwen deja ouvè. Because my doors are already open. Kle m deja nan men m. My keys are already in my hand. Bondye pral fèmen pòt maladi. But is not gonna close the sickness of the door. Bondye pral fèmen pòt razè. He's not close the poorest doors. E li pral ouvri. He's gonna open pòt gerizon. The healing of the door. Li pral ouvri pòt ekonomi. He's gonna open all the doors economically. Paske Senyè a di m, Because God said, syèl la, the heaven, ak tout sa k ladan se pou li. Everything is on is for me. Tè a ak tout sa k ladan se pou li. The earth, everything on the earth is for me. Ebyen, si syèl la se pou Bondye, If the heaven is for God, si tè a se pou Bondye, if the earth is for God, ebyen, m pa kab soufri ak grangou. No, I cannot suffer by hungry. M pa kab soufri ak maladi. No, I cannot suffer by sickness. Ke Bondye, God, nan tout sa l di yo, everything He says, pa gen manti nan yo. Is no lying. Tout sa Bondye di nou, Everything God says, se verite. Everything God says is the truth. L ap ouvri yon pòt. He's gonna open the door. Pèsonn p ap ka fèmen. Nobody can close the door. Se Bondye sa menm nou genyen an. That's the God we have. Tout pwomès Bondye fè, All the promise He do to us, se verite. All the truth. Men si pa genyen inyon fratènèl, If it's no unity, li p ap ka ouvri pòt la sou He cannot open the door for you. Depi gen hing hang, If you have a hing hang, pòt la p ap ka ouvri. The door's not gonna open. Depi gen ipokrizi nan If we have hypocrisies pòt la p ap ka ouvri. Between us, the door's not gonna be open. Ann nou ini nou. Let's unity. Ann nou met tèt an nou ansanm. Let's get together. E lè sa ou va wè pouvwa Bondye. Oh, you're gonna see the power of God. Ou va wè pouvwa Bondye. You're gonna see the power of God. Ou va wè pwisans Bondye. You're gonna see the power of God. Paske li di pa gen anyen ki enposib. God said, "Is nothing impossible for me." Pa gen anyen ki difisil ni nan syèl la ni nan tè a. Nothing is difficult from the heaven and the earth. Bondye nou an se souveren. Yeah, God is a sovereign. Bondye nou an se Alfa. He's a Alpha. Bondye se Omega. He's a Omega. Li se omnisyan. He's a omniscient. Li omnipotan. He's omnipotent. Sa vle di pa gen anyen li pa ka fè. There is nothing he cannot do. Bondye ka fè tout bagay. God can do anything. M ta gade, li di, je connais les œuvres. I know. Voici parce que tu as peu de puissance. You have lot of power. Et tu n'as pas renié mon nom. You cannot reign in my name. Li konnen nou pa gen pwisans. Li konnen nou pa gen pwisans. He know we don't have no power. Men akoz fidelite nou. Because your fidelity. Mwen va fè kichòy pou nou menm. I'm gonna do stuff for you. Nou pa renye non mwen. You not reign my name. Nou pa renye non mwen. You not reign my name. N ap sèvi m fidèlman. You serve me fidelity. Se vre, nou pa gen pwisans. That's why you don't have no power. E se sa k fè m ap ouvri pòt la pou ou menm. That's the reason why I'm gonna open the door for you. E se sa k fè pòt la m ouvri a, pèsonn p ap ka fèmen. That's the reason why the door's gonna open. Nobody can close it behind you. Se konsa Senyè a pale avèk That's the reason, that's the way God was speaking with the church. Maten an, Filadelfi pa la. This morning, the Philadelphia church is not here this morning. Se Cornerstone ki la. This is Cornerstone here this morning. Se pou nou mete nou ansanm. We have to get together. Pou nou jwenn benediksyon de Dye. We have to find the blessing of God. Tout benediksyon Bondye se pou granmesi. All the benedictions for God's people. Gras Bondye se pou granmesi. All the grace is for nothing. Paske sa Dye di nou l ap fè a, l ap fè l. Whatever God says He's gonna do, He's gonna do it. Sèlman nou bezwen rete. Only thing you have to stay. Sou la pwisans. Stay on the power. Lè sa a, n ap ranpli de la plenitid. And now we're gonna fulfill with the plenitude. Tout plenitid Bondye yo, se All the plenitude of God. Mete w nan kondisyon. You have to make yourself in the conditions. Mete w nan kondisyon. Put yourself in the conditions. Et voici, je te donne de ceux de la Je te donne de ceux de la synagogue de Satan, I give qui se disent whoever I say, Juifs ne le sont pas. Nou menm k ap sèvi Bondye maten an, nou t ap pale. Who's serving God this morning? Jezi Kris pa t ap pou nou. Jesus was not gonna for us. Men lè nou gade nan Jan chapit premye vèsè 11 di. When we look now John chapter 1st verse 11, Jezi Kris di, vin lakay moun pa m yo. Jesus said he coming to my people. A savwa, Jwif. Because of the Jewish, Yo pa resevwa m. You not receive me. Piske se pa mwen yo resevwa m. Because you not receive me, Ebyen, m ban nou pouvwa. I give you the power. Pou nou devni pitit Bondye. You have to become the child of God. Se sa k pèmèt maten an nou gen Jezi Kris. That's the reason why this morning we have Jesus. Se sa k pèmèt maten an nou gen Jezi nan lavi. That's the reason why we have Jesus on the server in your life. Nou pa gen kòb pou nou achte Jezi. We don't have no money to buy Jesus Christ. Gwo blan, gwo palto yo pa t ap ban nou posibilite pou nou te gen Jezi. The people have money was not giving us the opportunity to buy Jesus. Men se paske yo pa resevwa l. Because they not receive Jesus. Nou jwenn Jezi maten an. We get Jesus this morning. Se sa k fè nou menm ki gen Jezi nan lavi nou. Well, that's why this morning we have Jesus. Nou bezwen imilye. We have to follow Jesus Christ. Nou bezwen nou mete nou au jour le jour nan prezans de Dieu. We have to stay in the presence of God. Paske nou pa t ap gen Jezi. Because we not allowed to get Jesus Christ. Maten an, sè a t ap di. This morning, the sister was saying, Se paske yo rejte Jezi. Because they was reject Jesus Christ. Yo pa t bay Jezi valè. They not give Jesus Christ no respect. Epi malgre Jwif yo, The Jewish, malgre Jwif yo, yo toujou konprann se yo menm ki kèlke choz devan Jezi. The Jews always thinking they are Jesus Christ. Yo toujou konprann se yo sèlman ki gen Bondye nan lavi yo. They always thinking they have Jesus, God in his life. E poutan yo pral rejte Jezi. And it's at the same time they're gonna reject Jesus Christ. Lè y ale nan sinagòg yo, When you go to the synagogue, pou al pale de Bondye, pou al pale de Jezi, they was gonna go to talk about Jesus Christ. Yo pa bay Jezi Kris enpòtans. Ok? They don't give no importance to Jesus. Voici, je te donne de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs, ne le sont pas, of Satan, mais ceux qui mentent, voici, je les ferai venir pour prosterner à tes pieds. Moun k ap sèvi Bondye, Jezi. Whoever is serving God, Trè byento, soon, pral genyen difikilte dans le monde. They're gonna see a lot of difficulty in the world. Pral gen pwoblèm. They're gonna have a lot of problems. Men moun ki gade lafwa yo, moun ki kenbe lafwa yo. If you keep your faith, Et à l'heure même at this time, de la tentation à venir, all the temptations coming, le monde entier, all the world, pour éprouver les habitants de la terre. Jezi di pral genyen eprèv k ap rive. Jesus says he's gonna have the tough difficulty time. Pral gen tantasyon. They have temptations coming. E lè tantasyon yo pral vini, When the temptations coming, m ap kenbe nou. I'm gonna keep you. Paske piske nou gade lafwa. Because you keep your faith. Nan moman tantasyon yo, At the temptation moment, menm si nou ta tande lagè toupatou, if you hear the war everywhere, menm si yo ta vle mete nou deyò nan peyi pa peyi nou, if they try to put you out of your country, l ap la avè nou. It's gonna be with you. Se sa k fè kite m di nou, sèvant. Let me tell you this, servant of God. Gen bagay n ap tande k ap pase, nou pa bezwen kraze kò nou. Yeah, something you heard, don't be troubled. Jezi Kris di l ap la avè nou nan moman tantasyon. Jesus said he's gonna be with you at the moment of temptations. Nan moman difisil yo. Moment, the difficult moments. M konnen gen anpil moun la. I know a lot of people. Yo tèlman santi yo epwouve, yo tèlman santi yo an difikilte. They feel like they have a lot of difficulty time because the United States, Akoz peyi a mande pou yo kite peyi yo. Because the country asked them to leave the country. Kite m di w. Let me tell you something. Ke w vle ou pa vle l, yon lè Want or do not want, yon lè w ap kite peyi sa. One day you're gonna leave. Lè Jezi Kris ap pale de les 12 tribus, When Jesus Christ was talking about 12, li t ap di tribi, pa gen okenn tribi k ap rete sou tribi. You don't have. Paske chak moun gen pou ale lakay li. Because everyone have to go to your own country. Avan Jezi retounen. Before Jesus came. Fò chak moun lakay yo. Everybody have to leave, go to your own country. Petèt ou gen dwa sitwayen ameriken. You might be a U.S. citizen. Men se yon estati sou do w. That's a statue you have. Men èske w konnen se Ameriken w ye? Do you know you real Americans? Ebyen, ou gen dwa dominiken. You can be a Dominican. Ou gen dwa Spanish. You can be a Spanish. Ou pa ameriken. You're not American. Ou soti an Espay. You coming from to Spain. Avan Jezi retounen, Before Jesus came, il faut que ou ale lakay ou. You have to go to your own country. Se bagay sa nou pa konprann nan. That's why you not understand. Si nou te konprann bagay sa, If you understand that, nou pa t ap bay tèt nou pwoblèm konsa. You was not gonna give your trouble, your any trouble. That's why you not understand. Nou pa konprann Labib. You not understand the Bible. E sa Labib di w la, li sèten. That's what the Bible say, that's truth. Sa Labib di w la, li kòrèk. What the Bible say is correct. Jezi Kris pa gen manti l ap fè. Jesus not lying. Se pou nou tande. Gen moun ki bay tèt yo pwoblèm. There have a lot of people put himself in a difficult time, trouble. Peyi a vrèman se yon peyi tout moun te sipoze konnen. Tout moun sipoze konn peyi a paske se yon premye peyi di mond. A lot of people have to know this country because that's the first country in the world. Se nòmalman pou m konnen. That's the reason why it's normal to come here. Pandan m la, yo di m al lakay mwen, fò m ale. If I'm here and tell me I have to go, I have to go, I have to leave to go to my country. Ou konn bon sèvant. You know what, servants? Pandan ou gen sèvant la, l ap ba w move travay nan kay la. When you have the servant, they give you the bad work in the house. Lè w travay, lè ou vin pa gen posibilite pou kenbe l ankò. When you work, you have no possibility to keep the work. Kisa w di sèvant lan? Se pou ale. What you do? You tell them go. Men m pa kwè sa se yon desepsyon. It's not, no, it's not. It's not a deception. Yo di w antre lakay ou, se yon desepsyon. They tell you go. Li pa wont. When you tell you go to your country, it's not a deception. Depi w rekonèt If you know, sèvitè Bondye, ki depi w rekonèt se sèvitè Bondye if you know you is the servant of God, kote w ye a, kote w pile a, Bondye ap beni. Wherever you put your feet, God's blessing. Dye di Izrayèl pou l kite. God say, Israel, you have to leave. Li di Abraram fò w kite peyi a. He said, Abraham, you have to leave. E lè w kite peyi a, kote m avè w la, m deja prepare bagay pou ou. Whenever you go, I'm already prepared the stuff for you. Si yo You're not even seeing. Si yo mete w deyò, al kay ou, If they let you go, you have to go to your own country. Go. Pa gen moun ki vle lakay ou, pa jwenn posibilite. If nobody can go to your home, you don't have no possibility to leave. Se pa premye fwa sa. It's not the first time that's come true. Konnen ki moun Bondye ye. You have to know who you are. E se sa k fè Dye di se Filadèlfi. That's why God said Philadelphia. Se pa paske ou fidèl, se pa paske ou gen pisans non, men se paske ou fidèl. It's not the reason you have the power, but because you're fidèl. Fidèl You have the fidelity. Fidèl ak Bondye, nou va wè mirak Bondye. If you're fidelity with God, you're gonna see the power of God, the grace of God. Fidèl ak Bondye, ou va wè kisa Bondye ka fè. If you're faithful with God, you're gonna see what God gonna do. Amen. Be faithful. Amen. Alright. Nòmalman, nou pral remèt, li deja midi 28. It's almost time, almost 12:30. We have to go. Paske Bondye di, God said, Je viens bientôt. Yeah, I come soon. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. He said, nobody not gonna take your crown, your crown. Men sèl kote pou bay tèt pwoblèm. Only thing you have to give yourself a problem. Se si pandan w prale ladan yo pran levanjil la nan men w. If you go, they take the gospel from you. Now you have to put yourself in problem. Si levanjil la ret nan men w, If the gospel, wherever you go, the gospel, you keep the gospel, you don't have to give your problem. E m konnen pèsonn pa ka pran levanjil. If nobody cannot take the gospel from you. Jezi di sa pou li yo, yo pou li nèt. Jesus said, whoever's for me is for me forever. Nou pou Bondye, nou pou Bondye nèt. If you for God, you for God forever. Nèg yo ka pran kat travay ou. They can take your work from you. Nèg yo ka pran TPS ou. They can take your TPS from you. Men yo pa ka pran Jezi nan. But they cannot take Jesus from you. Retiens ce que tu as. Yeah, that's what God said. Retiens ce que tu as. That's what God said. Retiens ce que tu as. Afin que Stay who you are. Nobody can take your crown. Kenbe levanjil. Gospel say, Kenbe levanjil. Keep the gospel. M santi. I'm feeling. Se yon regrè pou mwen. I regret. Paske jodi a se dènye mesaj mwen preche. Today is my last sermon I preaching Nan moman pa m nan. At this moment, at my moment. Menm lè mwen retounen ankò, m ap preche. Even if I coming back, Jodi a se dènye mesaj. Today is my last sermon. Dimanch si Dye vle, n ap vin adore. Next Sunday, I'm gonna praise God. Men jodi a, Today Li vin beni Bondye. Ann nou bat men nou pou Bondye. Is the last blessing I bless you guys. Ann nou bat men nou pou Bondye. Ann nou cry for God. Bondye sa menm n ap sèvi. This is the God we serve. Kote w pase, l ka fè mirak. Wherever you go, He can do a miracle for you. Wherever you go, He can do a miracle for you. Wherever you go, He can do a miracle for you. Ke Bondye beni w. Yes, there you go. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Amen. May God bless you. Amen. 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 Alléluia. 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 Mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Ann nou bat yon aplodisman pou Senyè nou an. Sa Bondye ba ou, li ba ou. Alelouya. Nou di Bondye mèsi pou si bèl mesaj nou te genyen pa sèvitè nou maten an. Se dènye mesaj li e pou moman sa a ke l pase ansanm avèk nou. Nou regrèt li gen pou l ale. Lòt dimanch li va louwe ansanm avèk nou. Men yon jou ke li va retounen ankò. Ou pa kwè sa, lè l retounen ankò, jan nou ye a, nou p ap konsa. N ap avanse plis devan toujou. Jan li wè nou, nou p ap konsa. Lè l va retounen, li va gade legliz la. Li va wè se pa travay pa m, se pa travay pa w, men li va wè se travay Bondye ki t ap fèt. Sèlman nou bezwen rete nan imilite. E nan moman sa, ann nou remèt avèk pastè, if he have a announce for next Sunday. Come on, Pastor, come forward. Yeah. What's your plan for next Sunday? Because you was not there. Yeah. Okay, so next Sunday we have unity service. Lòt dimanch si nou va gen yon sèvis inite. Purpose of this service E rezon sèvis la is to have unity, e pou nou kapab konekte nou ansanm nan inite. To get to know each other E pou nou kapab aprann youn avèk lòt. As one family. E kòm yon sèl fanmi. You know, we're gonna do a baby presentation. Wi, yes. Yeah, baby presentation. We're gonna have the baby gonna present. We have James from the English service. Nan anglè, sèvis anglè a, frè James. He's gonna get baptized. E li gen pou li batize. We're gonna do the baptism outside. E n ap fè l deyò a. You know, and is anybody that wants to get baptized, Si gen yon moun ki ta deside pou batize, let us know so that we can give you the lesson this week. E nan semèn sa nou gen yon leson ke pou nou bay pou batèm. Yeah, if you're from this group, E si w soti nan gwoup sa, man of God is gonna give you the lesson. Yeah, ou kapab jwenn avèk nou, nou kapab fè leson avèk ou. You know, or we'll do it together. Epi n ap fè l ansanm. You know, and we're gonna have fellowship. E nou ka bay Bondye lwanj. And E manje ansanm, kominye ansanm. Getting to know each other. E pou nou kapab aprann youn avèk lòt. That's the purpose for it. E se rezon sa. You know, I think Pastor Gary is coming. Wi, mwen panse Pastè Gary ap la. Yeah, they're gonna do praise and worship. E y ap bay Bondye glwa tou. They're gonna do praise and worship for us. Y ap bay Bondye glwa. And let's just love each other. E pou nou kapab renmen youn avèk lòt. We are one family. E paske nou se yon sèl fanmi. One church. Yon sèl legliz. One destiny. Yon sèl destinasyon. Amen. Amen. Thank you for your message. Mwen remèsye w, pastè, sèvitè, pou mesaj la. I felt God. Oh, mwen santi Lespri Bondye nan mwen. It was wonderful. Mwen santi mesaj la. Amen. Amen. I love your church. He's not gonna do food, nothing. Yeah. We're gonna get some sandwiches. Okay, you got that. Okay. Ebyen, okay. Yeah, nou pa bezwen fè anyen ki nan fellowship la, kounye a yo responsab, e sa ki ap vini pou nou ka fellowship ansanm. Ann ap remèt avèk. Pa pou plenyen, soufrans ni bezwen, Kris te avèti sa gen pou rive. Pa pou plenyen. menm, Seyè, ki se Bondye tout lòt bondye yo. E nan minit sa, Seyè, menm jan otè a di, enbleman pwostène. E Seyè, maten an, nou pa gen mo pou nou di w mèsi, Seyè, nou pa gen mo pou nou di w kòman w gran. Menm jan, Seyè, ou te itilize sèvitè w maten an, nou pa bezwen pè, paske se sa ou te di. Fò nou rekonèt maten an ke, Seyè, nou se etranje e nou chak gen pou tounen lakay nou. E di nou mèsi maten an, Seyè, pou tout bèl pawòl ou te voye pou nou maten an atravè kanal sèvitè w. Pou te vin, Seyè, pou te kapab mete fòs nan feblès nou maten an. Nou mande w beni nan labondans tout fòm maten an. E Seyè, men nou pral ale, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri souple. Ede nou, Seyè, mete, Seyè, an pratik pawòl sa nou sot tande la maten an. Pa kite nou tande pou tande maten an, Seyè. Men nou remèt maten an, Seyè, lafanmi Simon devan w, Seyè. Lafanmi Pastè Israël, lafanmi pa m devan w, Seyè. Chak grenn moun ki la maten an. E nou mande w tanpri, Seyè, ede nou konprann e mete an pratik sa nou sot tande la yo. N ap mande w tanpri souple, Seyè Dye. Fè gras. Transfòme lavi nou maten an pou nou kapab konprann volonte w. Menm jan ou di, Seyè, e ou te di, ce que Dieu veut, Seyè, pou nou kapab konnen kisa ou vle maten an. Men pa kite nou fè nou menm sa nou vle maten an. Se ekri kè nou devan w, Seyè. Se konsa nou priye w o non de Jezi. Comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut que de même le Fils de l'homme soit élevé. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Sou pawòl sa yo, nou resevwa lagras, la dous kominyon di bon Sentespri Sen. Soyez demen sou nou chak grenn ki te la a. Se pa pou jodi a, demen mande w gras ase, men se pou tout tan, o non de Jezi. Allez en paix, que nou youn salye lòt. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil.